Aprè si m pa t la. An gad sa m jwenn non. Oh, oh, apa fi sa la. Voilà. Mwen la wi. Sa k ap fèt la? Mwen anfòm wi. Sa k la. Oh mon Dieu! Et c'était comme une deuxième lune de miel. Je me sentais trop. Ou lage kòb la pou ou. Ou te di m 20 000, pa vre? M te di w 20 000, mwen te di w 20 000. Kounye a m oblije, kòm ou te di m gon bagay ou bezwen regle. M te di w 50 000. Mwen m te di w m ap ba w 20 000. Ok? Olye de 20 000, m ap ba w 30 000. Paske m ap regle, m ap fin regle bagay pitit mwen an. Ma chère, Epi. Je lui ai demandé. Non, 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 ey, non, non. Pas la peine de s'en cette femme. Qu'est-ce que je peux faire? M ap di w yon bagay byen. Non, non, tande, tande. Ou mèt chita. Alors j'ai fermé les yeux. Sa vle di, pa pou otan m ap ba w kòb la ou panse m pral kontinye nan yon amitye ansanm avè w. Ou pral panse amitye m avè w pral kontinye. Tande sa m di w byen? Sa vle di, ou mande m yon kòb, m ap ba ou l pou m fini, fini, fini avèk ou. Pa gen pwoblèm. Apati de jodi a, mwen ba w 30 000. Si m gen yon bagay pou m ba ou, m ap fin regle afè pitit mwen an. Aprè, m a konn sa m a fè avè w. Men, pou antre nan relasyon avè w, ditou, ditou, ditou pa. Vin chita non, vin chita cheri. Kote m pral chita ansanm avè w sa ma cheri? M pral sòti sòti m pral, sa w ap di? Kòman bagay afè may la ye? Ou bay kòb la ale? Kòman bon, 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 kòm ou konnen ou te gen, ou konnen m te gen bagay maya pou m te regle, ou pran 30 000 dola nan men m kounye a w ap mande m kòb maya. Bagay, afè m m ap regle afè pa m avèk pitit mwen. Non, ou pa bezwen ale. Menm madanm mwen pa bezwen ale. M a regle afè pitit mwen. Non, ou pa ka regle bagay konsa pou kont ou. Fòk ou gen yon moun ansanm avè w. Non, demwazèl, non, silvouplè. Lovely, tanpri, silvouplè. Ou mèt ret lakay ou, m pral regle afè m. Enben, ok. Salut tout le monde. Nick! On va partir, viens. Ketou? Ketou? Tu peux tenir ça? Kote w? E, m ap vini wi, m prale depoze kòb la la pou moun yo. Ah, ok, ok. Ak kiyès ou prale la menm? Bon, m pral pou kont mwen paske m te rele monkonpè m pou l t al ansanm avè m, li di mwen li poko tèmine nan travay, li p ap ka ale. E m te gentan di l se a 5 è nou prale. E matant mwen, li pa pral avè w? Non, li poko, li nan travay, li p ap ka ale avè m. Non, m prale pou kont mwen. Ebyen, bon bagay sa, ou pa ka ale pou kont ou. M pral avè w. L'a-t-il fait simplement pour ruiner mon mariage? Bagay sa yo, bon. Non, pa gen pwoblèm, tonton, m pral avè w, dayè pa gen Mélanger ma boisson avec du somnifère. Bagay sa yo, moun sa yo tèlman frajil. Antoulèka, m pral ansanm avè w, ou p ap rive kote m ap met kòb la non, w ap tann mwen kèlkepa. An ka ou nèg yo ta vle panse yon bagay, epi ou menm w ap gentan, w ap kanpe tankou an tèt pou mwen, dakò? Ale, ann ale, ann ale. Ebyen ok, m ap tann. Ouch, Jezi! M ap sòti nan bagay sa kanmenm wi, Letènèl. Réfléchis. Liliane. Nou ale. Ok. Bon, tonton, kote w kite machin nan, li bon? Bon, mwen te kwè ke li bon la wi, paske m pa, nèg yo te di m. Ebyen, li nan zòn nan, li nan zòn Kolobeni nan la wi. Enhen. Hein? Wi, yo nan zòn nan la wi. E, ban m di w non, e, m rive la, m nan zòn Kolobeni nan la wi. Wi, sa m fè? Depoze l la yo? Depoze l la? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap depoze l la pou ou frè m. Nan zòn kote m mete l la wi frè m. Wi, kote w te di m nan. Enhen, men ok, pa gen pwoblèm, m ap depoze pou ou zanmi. Bon, mwen m ap kanpe la wi. Dakò, wi Ketou, kanpe la, ou mèt kanpe la, pa rive kote m ap prale a. Enben dakò frè m, ok, pa gen pwoblèm. M pral depoze l pou ou la. Ok zanmi. Wi chè. Dakò. Bon, depoze la pou ou papa. m mèt depoze kòb la, finalman, Maya ap vini pita, yo pa t ap janm ban mwen l konsa. Kounye a tou, non? Ebyen, ok, ann ale. Ou mèt ann ale, cheri, ou mèt ann ale. Bagay yo sere, bagay yo sere, kay pou mwen, kay pou mwen! Kay pou mwen, mesye, pa gen moun la, kay pou mwen. Sa yo te konprann la? Wouyy! Ala de koze mesye! M gen 30 mil nan men m. 30 plis 50 bay 80. Wouyy! Bagay serye m gen nan men m la. Bon gen lajan nan kay la, ban m rele. Pandan m ap pale a la m mande kòman sa ye. Sa gen la bòs? Poze, ou konn poukisa m rele deja. Bagay yo tonbe chet! Chet! Bèl ti fi m ye la. Ah sa w gen la? Ou pa bèl ti gason tou. Poze non, sa w gen la? Non monchè, gade pa fè m fache. Pa mande m kisa n ap fè a Maya. Touye n ap touye Maya. Jan m di w la, touye l. Paske non m te site deja e touye pou touye l. E jan m di w la, enben oke. Non, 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 m fin pale paske m tande bri deyò a la, m gen lenpresyon e moun yo k rive. Enben oke, pa gen pwoblèm. Dakò, n ap wè talè. Kiyès ki t al chache lajan an? Mennaj ou a chèt. E poutèt sa m renmen w wi, m ap mete w sou lòt kou ankò. Ou mèt poze w. Enben oke. Dakò baby. Love. Bye bye. Y ap touye l, pawòl la pa pral pale anyen ditou. Bon, kounye a ban m rele sista. Sista, sa k ap fèt? Nou poze la wi, sa k regle menm? A pa nou, n ap swiv. Ah ki bon sa man, ki bon m ap byen pase sa pitit, ou konnen. Non, li poko tonbe ankò non, li poko ban m yon goud ankò. Ah, ah pitit, pa gen anyen, pa gen anyen pitit. Ou konnen lanmou, lanmou m genyen an ap ogmante pou patwon sa pitit. Oh, kou m vin fè pa damou, oh, bon m gentan damou. Ah, serye wi, m gentan damou pitit. Non, m pa konn, m pa konn anyen, m pa konn anyen de bagay Maya sa. Bon, moun nan mande lajan, l mande yon afè de 50 mil dola l mande. Eeh, bon kisa pandan m ap pale avè w la la, papa l al pote lajan ale la. Wi. Non, oh, sista, m leve men m anlè, m pa konn anyen nan bagay sa. Jan w wè m di w la. Wi, bon, m panse yo t ap gentan vini depi talè a la yo sòti wi. Wi, li menm ansanm avèk kouzin, kouzin madanm li an. Ah kouzin, kouzin madanm li, e pa bagay ki gade m, m pa konnen pitit, e pa sa m vin jere la. E pa twò m vin jere, li byen bon pou Maya wi, pye m ap lib pitit. M ap ka fè sa m vle a papa l nan kay la la. Oh oh, wi pitit. Enben ok ma chérie. Oh wi chérie, wi ou konnen m pap, m pap pa jere w, ou konn sa. Enben ok ti madanm. M tande yon bri, ban m al wè si e yo k rive la. Dakò. N ap pale ankò cheri. Li bezwen konnen si se mwen k kidnape Maya. Fò m fon jan avè l wi, pou l pa pale, fò m fon jan avè l. Mwen m pa gen pou m pèdi Roody pou pèsonn moun. Dayè m gentan damou l, m gentan fou pou li. Nenpòt sa k vin sou wout mwen an kòm yon baryè, M ap flòch li. Jan w wè m di w la. Bon, m al wè si e yo k vin la.